Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Mwen swete ke ti videyo sa jwenn ou an byen. Kòm nou ka wè, mwen toujou nan lakou legliz lan, mwen poko ale, men mwen pa yon moun ki renmen vin pale de sa mwen genyen e sa mwen ka fè e sa mwen pa ka fè, mwen pa yon moun konsa. Men pandan mwen nan legliz lan jodi an, pastè a ap pale e li mete l nan kè mwen ke mwen ka ede nou. Ok, e se vre mwen ka ede nou. Mwen mete yon lis e ou wè jan lavi an travay, paske maten an lè m leve, mwen moute sou shop Amazon mwen an, mwen kreye yon lis pou timoun ki gen autism oubyen timoun ki gen ADHD, ADD. Mwen kreye yon lis tankou ke nou ka achte sou Amazon mwen an, ke nou ka ede timoun yo. E lè m rive legliz lan jodi an, prèch pastè an se, si ou gen yon kado nan men w, ke ou ka itilize l pou ede yon lòt moun, itilize l. So guys, m ap itilize kado mwen genyen an. Èske m kwalifye pou m ka itilize l? Wi, mwen kwalifye pou m ka itilize. Sa se youn nan plizyè kado Bondye beni m avè l. Ok? Youn nan yo. Men, èske ou konnen ke menm jan m ap ede nou ke mwen gen bouch tou e mwen gen timoun, mwen gen yon fanmi ke mwen sipoze ka manje tou, right? E kwalifikasyon sa mwen genyen an, youn nan master degree sa yo mwen genyen an, koute m 45 000 dola, oubyen plis toujou. So pou m ka itilize l, pou m ka ede nou, m ap chaje nou. Ok, sa se klè. M ap chaje nou. Ok, m p ap fè l pou gratis. Men mwen kapab ede nou. Paran, si ou gon timoun ke li pa ka pale, li pa ka mache, li pa ka aprann, li pa ka fokis, ok? Li toujou gen mouvman kò, you know. Lè w ap pale avè l, li pa ka gade w nan zye, tankou je l isit, je l adwat, je l agoch, right? Mwen ka ede nou. So paran m yo, mwen konnen ke anpil fwa nou fatige, anpil fwa nou fatige ak rezon, paske mwen pa kwè ke kòm yon paran, pou kont mwen, ke m ap dakò avèk yon direktè lekòl ap rele m 24 sou 24, yon prensipal lekòl ap rele m 24 sou 24, asistan prensipal, pwofesè, yon moun nan lekòl lan toujou ap rele m, yon administrasyon, ESE chair, toujou ap rele pou ka pale avè w, paske timoun nan pa ka fokis, timoun nan pa ka aprann, timoun nan toujou ap batay, timoun nan toujou nan diskisyon avè lòt elèv. Epi nou menm menm, lè yo voye yo lakay nou, nou bat yo, nou ba yo pinisyon. E anpil fwa mwen vle fè nou konnen ke e pa fòt yo. Ok, e pa fòt yo ki fè yo ap aji jan y ap aji konsa. Ok? Ok. Li gen anpil resources deyò a ke ou ka itilize e ke mwen ka fè w jwenn. Ok? Anpil resource. Si se ou menm, ou yon paran k ap travèse difikilte sa yo, fè m konnen, paske mwen ka ede w. Si ou se yon paran ki ka di konsa ke, ok, Daphné, m ap travèse difikilte sa yo ke mwen pa vle moun konnen, ou ka inbox mwen tou. Mwen pa gen pwoblèm ak sa, m ap reponn ou. Men ankò yon fwa, mwen chaje, ok? Paske chita nan ban pou konbyen ane, mwen konnen, ok? Don't do that. It's disrespectful, my love. You made me lost my word of track because you interrupted me. Because I just wanted to, you told me I was speaking, but I wanted to copy. Okay, I'm gonna teach you how to speak Creole. Don't worry, my papa, li vle aprann kòman pou l pale kreyòl. Anpil fwa nan kominote ayisyen an, paske mwen wè l anpil, lè timoun nan pale, nou panse timoun nan gen yon konpreyansyon. E pa vre. Oubyen si timoun nan gen konpreyansyon lakay oubyen nan lari, nou panse ke timoun nan ka aplike l lekòl. Anpil fwa, se pa vre. Li gon jan m ka ede nou. Tankou timoun nan pa ka reponn, pa ka regle anyen avèk, you know, reading comprehension, math comprehension. Yo pa ka anyen. Pale an se yonn, konpreyansyon se de. Se tankou nou menm ki sot Ayiti, Lè nou sot Ayiti, nou gen yon aksan. E yo panse paske nou gen aksan ke nou pa ka konprann. Okontrè, nou ka moutre yo menm. Right? Tèlman nou konprann. Ebyen, se menm jan avè yon timoun ki ap travèse yon moman difisil, yon moman mantal, se yon moman ke yon neurologist ta sipoze wè l, ok? It's like a neuro is a mental thing. E pa yon tankou timoun nan vle fè l, li vle aji konsa, timoun nan vle maledve. Paske anpil fwa mwen wè paran, mezanmi, e pa de maledve timoun sa pa maledve non. Li pa tande, li pa sesi, li pa sela. Ou mèt pale avè l, ou di l fè sa, li fè yon lòt bò. Ou mèt di l chita, li kanpe. Li pa tande menm. Oubyen li pa ka aprann lekòl menm. Tout lajounen se pote F. Tout lajounen se pote D. Ou mèt di l chita pou fè devwa l, menm chita l pa ka chita. Cheri, e pa paske yo vle, ok? E pa paske yo vle. So, si ou gon timoun ki bezwen èd mwen, oubyen ou menm ou bezwen èd mwen, fè m konnen, ok? So, anyways, guys, well, yo gentan ale, li 1h43, mwen nan parking nan toujou, m prale. Pa bliye pou ka abone, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Alright, guys. Bye. Taylor say bye. Bye bye. Bye.